Kòm toujou, wi, man. Yo, yè swa, man, bagay la tèlman fè m mal, nèg. Mwen ki pral genyen, man. Ban m di w, man, sa fè 28 an, wi, man. Ekip mwen ap soufri, wi, m resi chanpyon yè, wi. Yo, m t al travay. Menm manje m potko manje, m pa manje ankò, non. Yo, yè, byè pèdi lavi, zanmi m. Mwen pral kite kantik. Kisa l ye la? Ou pa sou entènèt la, nèg? Oh, se yon sèl koze k pran la, ou tande l tou menm. Monchè, m ap di w sa baz. M pral met sa atè, nèg. M pa nan kesyon fanm ankò, nèg, paske m fè nèg. Yon bèl fanm konsa, men pa fè sa. E sa w ap di konsa? Lè w tou pa nan fanm lan, nan kisa w ye? Ah, monchè, m pral pran Desim, menn. Desim? Mesye, mesye, mesye. Masisi, nèg. Sa k gen la? Oh! Ban m plas mwen, ban m plas mwen non. Yo! Wa depi m vini fò m chita. E pa depi m a konba vin nan baz men. M pa ta alèz non. L ap byen pase a madanm li. Yo men, mwen ekip ou genyen men. Oh, yo m chanpyon wi men. M kontan pou ou, nan t ap soufri ak ekip sa. M soufri anpil wi. Mesye, fò m di nou sa kòm patnè m, jodi a m pran yon desizyon ak lavi m. Nou va fè fanm nan, m fin ak dosye sa. Kòman menm? Kòman? Yo kore m. Oh. Wè depi m maten m ap rele l m pa ka jwenn li. M konn sa m ap fè. Ban m al gade pou m wè si m wè l nan baz la. Paske li toujou nèg sa e nèg ki renmen baz li ye. Baz, imajine w menn ou pran yon fanm ki pa t ap travay, ki pa sou anyen. Dèfwa gen ki gen pitit. Ou envesti kòb ou pou yo, ou mete yo nan yon nivo ki trè wo. Pou wè se menm fanm sa pi devan ki pral twonpe w avèk yon lòt nèg ki pi mal pase w. Bagay sa fè wont nan sosyete an menn. Kòman madanm ou twonpe w menn? M pa nan fè madanm, mwen menm, frèm m pa nan bay fanm nan kò m menm menm. Men nan kisa w ye menm? E sa m di misye la, m di misye. Bon mwen menm definitivman kounya la, jan m tande l ni sou rezo tout kote, se yon sèl bagay k ap fè aktyalite nan kesyon fanm k ap twonpe nèg yo, mwen kounya e nan gason m kwè. Ah mesi. Ou kwè nan gason tou? M deja renmen w. Sa n ap di konsa? Oh, konsa se madanm mwen nèg. Madanm sa. Kòman w ye la? Sa k pase? M pa pi mal non. Bon kote w ye konsa menm? Kote m ye m la? Depi m maten m ap rele w pa janm pran telefòn non. M apèl yo wi. Sa k fè w pa pran? M pa kyè de yo, m pa kyè de fanm, m pa tcheke pou fanm. E la m pral bloke w sou telefòn nan, ou pa dwe rele m ankò. Dayè ou ban m yon apèl m pa pran l, yon dezyèm m pa pran l. Alò fè sister rele m. Pale, ebyen pale l kiyès ki pou rele w. Li gentan pa enpòtan pou ou ankò? Non, pa madanm ou menm. Kesyon fanm nan mwen m pa kyè de sa ankò. Pa rapò avèk tout vye tchak tchak n ap fè sou rezo sosyo tout kote. Nèg pran nou, epi nou pral twonpe yo ak lòt nèg, fè nou byen bèl. Nou mèt te lèd, yo pran nou fè nou byen bèl, repare nou. Epi pral twonpe nèg la, m pa nan fè fanm ankò mwen. Kounye a nan gason, mwen nan gason, mwen nan gason. Yo malgre m pa lou, Nan gason ye. E sa k fè m wè w pa ka mache nan kay la, ou tonbe nan masisi. Yo ban nou dous men, pou nan bay sòl la. Lè m di w ki sa w ye, w di m fò mal. E bouda w yo fouye w nan. E pa m li kounye a, e pa m li. Pito nan masisi ke m nan yon fanm k ap twonpe m. Gabriel, ou fini. Yo malgre w gen madanm men sa w fè. Yo, ou pa dwe fè bagay sa menn. Yo gen madanm ou. Sa fè. E sa fè. Desizyon w pran, pran nèt tande. Tout ret nan desizyon w pran. Kòm e masisi ou ye, ret nan masisi ou tande. Wi, paske m pa, mwen m te avè l. Kòm ou te avè l, gen yon lòt moun ki pral te avè l. Ou pa gen bèl fanm sa nan men w, kounye a pou vin. Oh, yo kote w prale? E mwen menm, kote w prale? Ey, ou kite m bòs. Sa gen la? Yo. Madanm mwen, lage m. Lage m. Yo, chéri, ann ale. Chéri, ann ale, ann ale, ann ale. Lage m. Lage m.